Nou konnen deja ki prekosyon pou nou pran pou nou pa trape ni gaye kowonaviris la nan lantouraj nou. Lave men nou detanzantan, estène oswa touse nan mouchwa papye oubyen nan koud nou, pa kanpe pre moun, pa bo moun, ni bay lanmen nonplis. Tout sa, annatandan syantifik yo jwenn solisyon pou trete pwoblèm sa. Men, gen lòt jès nou abitye poze nan lavi nou ki merite chanje tou. Pa egzanp, machann pistach nan lari k ap soufle sou pistach kale pou voye pay jete, paske saliv jete tou. Granmoun k ap soufle manje pou mete nan bouch timoun pou manje a frèt. Pito n kite yon ti tan pase anvan nou ba yo manje, manje ki sot sou dife. Moun k ap soufle nan je lòt pou retire pay ki ta rantre nan je. Chaje lòt jès nou fè chak jou ki ka ogmante risk pou n transmèt kowonaviris la. Èske w konn yon lòt? Di nou, nou va mete l nan pwochen videyo nou. Annatandan, lave men nou, kanpe lwen, epi pa bliye nou dwe toujou la youn pou lòt.